Mesdames et messieurs, bonjou, bonswa, byenvini sou Infomag Universel ki toujou pote tout aktyalite pou ou nan sa k ap pase nan peyi Dayiti kou lòt bò dlo. Ebyen jodi a nou pral pale w de peyi Dayiti men n ap plis rete sou Etazini, n ap rete sou entènasyonal kòm nou konnen ke nan kèlke jou la se pral eleksyon Ozetazini, jodi an se te dènye deba, nou wè m rete byen ta pou m pote dènye enfòmasyon pou nou, jan m toujou di nou an, si m pa lage yon videyo maten m ap lage l aprèmidi si kanmenm. Ebyen nou pral pale w de deba a, m te fin gade deba la, ebyen nou pral pale w de Etazini, men nou pap bliye lakay nou dosye Mèt Dorval la epi ti pitit 14 an ki mouri Okay la, nap pote plis enfòmasyon pou ou nan detay videyo a. Avan ke mwen antre nan tout detay videyo a, ebyen ban mwen pran kèlke segond pou mwen di moun ki ansyen abòne ki toujou rete fidèl a nou, nou diw mèsi, e nou di nouvo abòne mèsi, e ou menm si ou se yon viewer, sa yo rele yon moun kap gade, ebyen ki pral abòne, nou diw mèsi. Fason ke ou ka sipòte chanèl la, se abòne, epi peze klòch notifikasyon metel sou tout. Pa metel sou pèsonalize men metel sou tout pou lè nou poste kenpòt videyo nan nenpòt ki lè a wap resevwa notifikasyon ebyen ou ka pataje nan gwoup WhatsApp, Messenger pou w kapab ede nou avanse, ou kapab ede yon manman, pou w kapab ede yon konpatriyòt avanse nan yon bagay ke lap fè ki byen, ebyen nou di tout moun mèsi an nou ale byen rapid. Ebyen nou konnen se te dènye deba ki te gen antre Biden ansanm avèk Trump, ebyen te gen yon premye deba, nou konnen li te jan l te pase se te tankou 2 timoun ki te ap goumen, ebyen jodi an deba sa pat mal pase paske se pa menm moun ki te mèt seremoni an, se te yon lòt dam ki vrèman gen prensip, li poze w yon kesyon, li ba w 2 minit pou reponn san lòt moun nan, san advèsè a pa ka entewonpi, pat gen goumen, pat gen fight. Ebyen, jan nou konnen an, premyè kesyon li te baze sou dosye kowonaviris la nou konnen k ap fè la une, yo pa ka kite sa pase. Ebyen, Trump reponn ke si se te Biden ki te prezidan, se 700 mil moun ki t ap mouri. E nou konnen gen 225 mil moun ki gentan mouri Etazini nan viris la, e gen plis pase 8 milyon moun ki enfekte. Tandike li pa janm ankouraje moun pou mete mas malgre li menm li te teste pozitif dènyèman, se kounye a l ap eseye mete mas. Ebyen, se konsa repons yo te vini, yon pakèt, pa t gen tole, men repons li bay yo se toujou l ap voye toya sou Biden, men Biden li menm li te rete fokis, li rete fikse a piblik lan, li rete fikse avèk moun k ap poze l kesyon an, sa l ap reponn nan. Li reponn li, li pa kite misye pètibe li, ebyen li te fikse l ke li te bay repons, ke li t ap tande, si se li ki te prezidan li menm, li t ap tande sa doktè di l, sa syantifik yo di l, pou l te fè sa ki dwe fèt, paske li se yon prezidan, men li pa yon medsen, li pa t ap janm pran plas medsen, li pa t ap janm pran plas syantifik, pou li fè sa li pa dwe fè, li t ap jere peyi a jan li dwe jere. Ebyen, nan kesyon ekonomik, ebyen, yo te poze Biden kesyon sou kesyon taks. Nou konnen dènye, sa gen yon semèn ou 2 semèn de sela, ke yo te soti yon rapò ke, ebyen, Trump gen kont bankè ki an Chin, epi li pa peye taks, li peye sèlman 750 dola taks. Ebyen, Biden li menm li peye plis, sa vle di li peye nòmal. Yo pa t bay chif lan, men li peye taks. Ebyen, Trump reponn, li di ke li prepeye, li prepeye taks, sa vle di e kòmsi li peye taks lan davans. Sa ki pa vre, paske rapò a pa t soti sa, ankèt yo mennen yo pa t soti. Tandike yo jwenn Trump peye plis pase 200 mil dola an Chin. Lè w ap peye, lè w imajine w w ap peye taks nan yon peyi ki pa peyi w, epi peyi pa w pa peye taks, sa vle di ou pa ede peyi a avanse. Se menm jan ou rive Etazini, ou peye taks, epi lè w rive Ayiti, ou al achte yon bagay, ou bezwen fè l an rakèt. Sa vle di ou pa ede peyi a avanse. E daprè ankèt ke yo mennen sou Trump ankò, yo jwenn ke menm mèb lakay li se Lachin li sòti. Menm mèb lakay li se Lachin li sòti. Men pa bliye banm atire atansyon nou sou yon bagay. Pa bliye Trump pa t politisyen. Si w pran Biden, Biden ka plis gen yon pakou, yon itinerè politik ki plizoumwen de dwat, paske Biden nan politik, li pa, li sot majistra, li tonbe nan premye minis, bagay sa yo, vis prezidan. So, li gen yon pakou politik. Men Trump li menm se antreprenè li te ye, se biznisman li te ye. Yo jwenn li gen kont bankè an Chin, li gen kont an Wayòm Ini, li gen kont an Risi, li nan ti meli melo, ti manyen, li menm avèk Kore di Nò, Kim Jong Un, yo jwenn li nan konfyolo. So, pa bliye ke se yon biznisman li te ye, se kounye a l ap antre kò l nan politik. Se menm jan tou ou te ka di Martelly. So, se yon biznisman li te ye, li pat, se yon chantè li te ye, èske ou ka di l pa manyen mikwo kounye a? So, se nan sans sa mwen menm m toujou vle konpare. Ebyen, Trump te mande pou yo mennen ankèt sou pitit Biden nan ki ke yo ta sispèk ki nan koripsyon ansanm avèk Lawousi, se sa yo fè konprann ki ta nan koripsyon, sa vle di si papa a li menm li pa ka fè, li pase pa pitit la pou regle dosye yo pou li. Ebyen, menm jan tou, pandan n ap pale de eleksyon e ke n ap pale, ban m ba nou yon ti rezime pou m pa ale fè tout sa m te ekri yo nèt, m ba w yon rezime. So, daprè sa yo fè konprann, nan deba la, se toujou Biden ki mennen, ebyen nou konnen pousantaj Biden nan, se li ki te toujou devan. Malgre tou, kounye la, yo ta fè konprann gen yon ekip iranyen ki ta vle, ebyen, bòykote, ebyen, eleksyon. Lè m di bòykote, bòykote Trump, paske yo pa ta renmen Trump reeli, li p ap bon pou yo. Ebyen, sa yo fè, ebyen, yo kreye yon sa yo rele yon twoub, yo chwazi les grands électeurs, nou konnen Ozetazini gen sa yo rele grands électeurs, ebyen, yo voye de fichye, yo voye de mail ba yo pou oryante yo kiyès pou yo vote, epi yo siyen, yo konn fè fo sinyati, yo siyen, so gen anpil ankèt ki ap mennen sou sa. Ebyen, se konsa deba a te fini jodi an, se konsa, se te dènye deba, nou konnen Trump gen pou l vote lòt semèn avan menm jou eleksyon an. Ebyen, li gen pou l vote. Men gen plis pase 40 milyon ameriken ki gen nan sa yo rele early vote, sa vle di vot pa antisipasyon, ou fè li avan lè, yo gentan gen plis ke 40 milyon ameriken ki gentan vote pou yo ka si de sa, de vòt yo a, paske pa gen moun ki vle rete nan kondisyon sa ankò. Pou le moman, se Biden ki toujou devan. Ebyen, se tout enfòmasyon sa yo m te genyen sou Etazini. An nou fè yon kout pye nan peyi nou. Ebyen, jan nou konnen an, mezanmi, dosye ensekirite a, se konsa li ap ravaje peyi a, se kòmsi peyi a fini, menm jan prezidan dominiken an di l lan, Luis Abinader, li di konsa Ayiti reprezante yon danje pou rejyon an, ebyen se konstate paske se chak jou yon moun mouri, se chak jou yon moun kidnape, se chak jou ou tande yon bagay. Gade mèt Titi Loto a yo kidnape, ki poko menm a, epi ou tande yo gentan kidnape yon ansyen jwè ki se Johnny Descollines ansanm avèk yon zanmi l ki medsen. Jodi a, nou poko menm fin fèmen bouch nou, fin fèmen je nou sou dosye kidnapping nan, paske m wè lè moun mouri kounye a Ayiti, jodi a ou tande yo pan tande moun nan mouri a, demen si Dye vle yo bliye li kòmsi e pa t anyen, paske se pa t fanmi yo. Ann pa wè l konsa, li te ka yon fanmi w, li te ka yon zanmi w, li te ka yon moun ou konnen. Lè yon grenn moun mouri, li rete moun, kit li te fanmi w, kit li ki pa t fanmi w. Yon jèn tifi 14 an pèdi lavi l nan Okay, kòman sa fè rive? Ebyen, bandi a zam ki rale zam sou li, mande l telefòn, ebyen ti pitit la podyab nan inosans li, li pa bay telefòn nan, li rele anmwe bare vòlè, ebyen yo tire l. Se vrèman tris paske mwen menm pèsonèlman, li te ka pitit mwen, li te ka ti nyès mwen, li te ka fanmi m, kèlkeswa menm lè l pa t fanmi m, men se yon vi, se yon timoun, se avni peyi a. Ti inosan podyab l al rele anmwe bare vòlè pou vòlè a zam. So yo mete yon katouch nan tèt li san ezite nan vil Okay. Mezanmi se vrèman tris, se vrèman tris pou dosye Mèt Dorval, ebyen chèf pakè a ta mande. pou ebyen depateman jistis lan ta mennen yon ankèt pou konnen kòman yo te fè al vin fouye dosye mèt Dorval pou yo vòlè nan dosye a, e se pa yon bagay ki sot deyò, se anndan l fèt puiske pa gen anyen k boule, pa gen serure ki anfonse, nou ka konprann ke se yon bagay ki soti anndan menm, se yon moun ki konn kote bagay yo ye, ki ale dirèkteman, ki prann, paske si se te dosye yo t ap pran, se boule yo t ap boule, se lòt bagay yo t ap, men se dosye mèt Dorval la menm yo ale, yo pran. So nou ka konprann se vrèman tris, chak jou w tande nouvèl Ayiti se vrèman tris, vrèman tris. Antoulèka rete avèk Jezi, rete avèk Bondye, toujou priye lè w ap sòti, toujou priye lè w ap dòmi, avan w dòmi. Si w poko konvèti, mwen envite w pou w aksepte Kris paske se sèl li menm ki kapab solisyon k pou ba w lapè si w mouri w konn kote w prale oubyen si w la tou ki ka ba w sekirite. Bondye beni w, babay, a la pwochèn.